Sa k ap fèt? Stanley Haiti nan kay la. News pa w la, moman pa w la. Stanley Haiti, yon sèl chanèl li ye, li pa lòt. Stanley Haiti News. Jan nou konnen m te di l la deja, nou konnen yon gwo aktyalite k ap fèt nan moman an. Mikaben, atis pa nou an, nou pèdi l. Pa t gen moun ki te swete sa pou li. Yon atis ki te si renmen peyi l. Yon atis ki te toujou wè byen pou Ayiti. Men, malerezman, li fè wout la. Malgre m konnen pa gen moun ki ta pap renmen tou, ki te kapab renmen misye pa la ankò, men nou tout gen pou n pase yon sèl kote. Sou sa m ap di w frè m, rest in peace. W ap toujou rete nan memwa nou kòm yon lejann. Stanley Haiti. Jan nou konnen l deja, pa rapò avèk anpil atis, misye te yon ewo. E l ap still toujou rete yon ewo. Menm kou w mouri frè m, ou toujou grave nan lespri nou. E nou menm n ap toujou la pou ou tou. Nan tout moman. Men malgre sa tou, gen anpil jwa ke ou pa jwenn nou. M ap swete fanmi w kòdoleyans. Siksè nan tout sa ap fè. Lavi se konsa. Nou tout gen pou n fè wout la menm jan. M ap mete yon ti videyo pou nou tou, pou nou kapab gade jan misye te tonbe sou sèn nan. Sa te vrèman chokan. Misye mouri ansanm avèk yon mouchwa Ayiti sou do l. Se yon gwo bagay. E pa yon ti bagay jwèt, ni te pa yon ti bagay ki piti tou. Pa bliye abòne, pataje pou plis videyo pa w la. Chak jou, m ap pote plezi pa nou an plis pou nou. Abòne, pataje, Stanley Haiti nan kay la. Mikaben pa la ankò.